Bon, bonjou, bonswa tout moun k ap gade. Mwen pa gen plezi pou mwen vini la jodi a pou m pale avèk nou. Dabitid se yon plezi, men jodi a kè m pa twò kontan. Mwen tris poutèt kisa, se paske mwen wè gen de bagay k ap rive m pa konprann pou ki rezon yon moun chwazi fè l. Avan tou ban m di nou yon bagay. Lè ou rayi yon moun pou sa li posede, sa ou jwenn nan sa? Nou kapab wè, mwen nan lekòl lavi a, mwen anndan yon sal de klas, mwen vin aprann ansanm avèk nou. Gen moun ki ka panse m gen foli ansenye, non, m p ap ansenye, mwen vin aprann, mwen chita sou ban an menm jan avèk nou pou m aprann. Lè ou fè yon moun mal, kèlkeswa tip de mal la, kisa ou benefisye nan sa? Ou tiye yon moun paske li fè siksè, men èske siksè a l ap vin jwenn ou? Tout sa moun nan t ap redi fè, ou vle detwi l pou li, ki avantaj w ap tire? M pa ka konprann ke nou menm Ayisyen, ou wè frè w la, menm lè l t ap ankouraje w, se li ou wè pou detwi. Menm lè l ap foure men nan pòch li, l ap ede w, se li ou toujou pa vle wè. Finalman, jan atis lan di an, pi gwo pwoblèm Ayisyen se Ayisyen. Nou tiye timoun, nou tiye granmoun, nou tiye inosan, nou tiye koupab. Finalman, pyès moun pa epanye. Ki sans sa? Anfèt, lanmò pa yon liks. Mwen konprann li konsa. Yon moun ki pran plezi w ladan l, demen oubyen jodi an, oubyen aprè demen, kèlkeswa lè a, w ap peye l kanmenm. Paske gen yon bagay ki rele karma, kèlkeswa fè sa ou fè nan lavi a, li swiv ou. Ou fè byen an, san atann, l ap tounen vin jwenn ou. Tou kòm si ou fè mal la, yon jou kanmenm, l ap retounen vin jwenn ou. M pa la pou m bay moun madichon, pou m degaje ide negativ. Men kèlkeswa enèji yon moun ap veyikile nan mond lan, nan vi sa, enèji sa ki antoure w la, l ap tounen vin jwenn ou. Ou itilize l byen, l ap tounen jwenn ou avèk benefis. Ou itilize l mal tou, l ap gen yon tip de rekonpans ki mache avèk mal ke ou fè a. Jan m sot di l la, lanmò pa yon liks. Men, Ann konsidere l tankou yon vwayaj. Lè se konsyans ou ki tiye w, ou peye vwayaj la chè. Ou peye l chè, ou pa jwenn konfò. Imajine w, ou monte yon kamyonèt pou kòb ou, ou mal chita. Vwa pou se konsyans ou ki rive ap trayi w, pou konsyans ou ap kale w, pou konsyans ou mete w devan pou l di w mache. Nou genlè pa janm panse a sa. Antouka, mwen nan sal de klas la, m pa konnen si se lavi, si se lanati ki pwofesè a. Men mwen chita la, m ap tann pou m aprann ansanm avèk nou. Pa bliye, sa w fè, w ap rekòlte l kanmenm.